Anyway, kòman nou ye la? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen, m espere ke tout bagay ap mache byen pou nou. Nou konn non an deja, nou konn sa l ye deja, non se Fann Fab, Fabella Fab, sou tout rezo sosyo, si w ta renmen pase banm love la, pou banm sipò a nan tout bò, e pa sèlman sou YouTube ke ou ka fè sa, ou ka fè sa sou Instagram, ou ka fè sa sou Facebook, e ou ka fè sa sou TikTok tou, m ap apresye sa. Se yon sèl non m itilize, se Fann Fab, Fabella Fab. M espere ke nou tande, nou konprann. Right? Anyway guys, gen de jou kè m tèlman kontan. Like right now, se kè kontan sèlman ki nan mwen menm, m pa ka ban nou manti. M pa konn ki pou ki rezon, but kè m Bondye fè kè m kontan, m di Bondye mèsi pou sa. E m ap kontinye di l mèsi. Mèsi. Sorry. M ap kontinye di l mèsi. Toutotan m gen ti souf la, m ap espire, paske li fè anpil pou mwen. Well, jodi a m gon ti konsèy pou nou ankò. Nou konnen kòman sa ye. Toujou la pou nou. Paske m renmen sipò nou ban mwen, m renmen jan nou pran swen mwen, m renmen jan nou toujou la pou mwen, nou toujou ap ede mwen avèk chanèl la. M apresye sa, m di nou anpil mèsi pou sa. Ki konsèy ke m pote pou nou jodi a? Konsèy ke m pote pou nou jodi a se Pa janm chanje pou moun. Pa janm chanje pou moun. Kèlkeswa pou moun li te ye an. Kèlkeswa mari ou, mennaj ou, whatever moun li te zanmi, pa chanje pou moun. Fè yon chanjman nan lavi ou. Paske w konnen chanjman sa, demen si Dye ve l ap bon pou ou. L ap ede w. Men pa janm fè chanjman pou moun. Paske w gen dwa moun nan jodi an, demen si Dye ve moun nan lage w. Konsa tou gen dwa moun nan jodi a, demen si Dye ve w lage moun nan. Lè w fin fè tout chanjman sa yo pou moun nan nan ou menm l ap difisil pou w pran yo back, ou gen dwa pa janm retwouve yo back. Ok, so se sa m ka di nou, pa fè chanjman pou moun, fè yon chanjman ou konnen ou fè l pou tèt ou. Ou konnen demen si Dye ve chanjman sa w fè a l ap ede w. Ou konnen w fè l pou tèt ou, pa fè l pou moun nan. Pa janm fè chanjman pou moun. Pa chanje pou moun. Paske anpil moun, ban m di w, ban m di w anpil moun ki fè erè. Anpil moun ki nan relasyon yon moun oubyen ki zanmi a yon moun oubyen paran yo. Anpil de fwa paran an ap fòse timoun nan pou l chanje yon bagay lakay li. Timoun nan panse ke chanjman paran an ap fòse l fè lakay li an, se pou paran an l ap bon. Anpil de fwa gen paran ki selfish. Chanjman yo bezwen timoun nan fè a e pou tèt yo li ye. But gen de chanjman paran an ap fòse w pou fè, se pou pwòp tèt pa w li ye. Demen si Dye ve, w ap chita, menm yon jou w ap gen konsyans, w ap chita, w ap di, ah, gade jan papa m oubyen manman m t ap pale m pou chanjman sa, gade jan l ap itil mwen jodi an. Ou nan yon relasyon, ou nan yon maryaj, menm bagay la. Gen moun ki panse ke paske w ansanm avèk li w ap eseye l pou retire kèk abitid nan li menm, kèk move mès nan li menm, oubyen pou w ap ede l fè yon bagay ke li pa vle fè, ki ka itil li demen si Dye ve, li panse e pou ou. Oh, ou fè erè. Si e konsa w panse, ou fè erè paske chanjman sa w ap fè nan ou menm, moun nan ap ede w pou fè nan ou menm nan, se pou ou l ap bon demen si Dye ve, pa pou moun nan. Moun nan gen dwa benefisye ladan l. But bon l ap bon an, se pou ou l ap bon, l p ap bon pou moun nan. Se pa pou moun nan sèlman l ap bon. So, lè w nan yon relasyon yon moun, ou wè moun nan ap fòse w pou w fè yon chanjman, ou wè moun nan ap ede w pou w retire kèk mès, kèk vye abitid nan ou menm, ki san sans. Ou pa fache, ou pa pouse moun nan, ou pa fache avèk moun nan. It's either w pran l oubyen w pa pran l. Men anpil dèfwa lè w konn vle pran sa moun nan konn ap pouse w pou fè chanjman lakay ou a l konn twò ta pou ou. Li konn twò ta pou ou paske pi devan, lè w rive yon kote kounye a w ap raple w. Chanjman sa moun nan t ap pouse w pou fè a kounye a lè w rive kote a se li ki ta ka ede w. Kounye a w ap raple w, ah, osye, entèl te konn ap fòse m fè chanj bagay sa a wi, gade m pa t vle fè l men gade kounye a jodi a m pa ka itilize l. Kounye a regrèt la rete. Ki bò l rete? Nan mouda w li rete. Ou panse moun nan pral ede w pote regrèt la? No! Anpil moun ki nan relasyon pa konprann sa. Moun ou avè l la gen vi pa w, gen vi pa l, epi ou menm ou gen vi pa w. Yes, menm si nou, oh, nou marye, nou fon sèl. Of course nou fon sèl. Nou fon sèl nan pwojè nou gen pou nou fè ansanm. Nou fè yon sèl nan peye bil yo, tout bagay. Nou fè yon sèl nan pataje ide. Men chak moun gen vi pèsonèl pa yo. Chak moun, paske si w mouri, moun nan pa mouri ansanm avè w. Lè w malad w ap soufri, moun nan pa malad li pa soufri menm jan avè w. Chak moun gen vi pa yo. Se sa m vle pou moun konprann lè w nan relasyon yon moun oubyen lè w marye yon moun. Pa panse tout sa w fè se pou moun nan w fè l. No! Ou fè l pou tèt ou. Ou peye bil la nan kay la ou panse se pou moun nan w fè l. No! Ou peye pou tèt ou paske si w pa peye bil la kote w ap dòmi? Ou fè makèt met lan frijidè ou panse pou moun nan w fè l. No! Ou fè l pou nou! Ou fè l pou tèt ou, tèt ou ladan l tou. Paske si w pa fè makèt met lan frijidè, ou p ap manje. Paske anpil defwa yon moun ap fòse w pou fè yon chanjman lakay ou, e pa pou ou l ap fòse l. Ki mele moun nan? Li te ka kite w a tout mès ou genyen epi li menm li move on. Non sèlman sa w pou met lan tèt ou anvan se paske ou konn fò met lan tèt ou se paske moun nan renmen w. Paske nan tan sa n ap viv lan, pa gen okenn moun nan relasyon ki fòse w fè, ki fòse w avanse. Yo vini, yo vin pran sa y ap pran epi pou y ale. Men lè w resi jwenn yon grenn k ap fòse w avanse, ou sipoze pran sa gwo, ou pa sipoze fache. Ou resi jwenn yon grenn ki di w men ki defo w gen lakay ou, men ki mès ou gen lakay ou, ou pa sipoze fache, ou sipoze eseye ranje defo sa, ou konn sa fè w sipoze eseye ranje l, ou gen dwa pa fè tout vi w a moun sa. Defo sa w eseye ranje ansanm a moun nan, ou pa ranje l pou moun nan. Dèyè se vre w ka lage moun nan, epi moun ou al ansanm avè l la benefisye ke, benefisye defo sa moun nan fè w korije lakay ou a. Anpil moun pa konprann sa, anpil moun pa gen brenn, yo pa gen sans, yo pa gen, m pa renmen di edikasyon paske anpil moun lè w di edikasyon yo twouve ke ou derespekte yo. Men non! Se pa konsa, chak moun gen vi pa yo. Moun nan te ka anndan kay la avè w, li pa okipe w, tout sa w fè l griyen dan l. Tout de, tout tenten w fè l, tout defo, tout vye mès, tout sa k ta kanpe w pou w pa avanse, ou fè yo, l pa voum, li pa pran pase li menm li gon kote l fikse, li prale l ap kite w dèyè. L ap kite w dèyè, l p ap ede w avanse, li p ap di w defo sa pa bon. Men lè w nan relasyon yon moun ou yon moun, ou wè moun nan avè w, l ap di w defo sa pa bon, oubyen l ap fòse w pou w avanse, pou w leve dèyè w kote l kole avèk krezi klou an, pou w leve l, pou w avanse, pou w mache, moun sa renmen w. Fò w pran sa gwo, ou pa sipoze fache. Fò nou kite enbesil, anpil nan nou menm jèn fi, jèn gason, fò nou kite sòt. Timoun yo tou, lè paran ap pouse yo al lekòl, yo panse al lekòl la se pou paran an bon. No! Lè w ap touche gwo kòb lan djòb ou. E paran w wè? Non, se pou paran w al travay, ou pral travay. Lè gwo kòb yo antre sou akawont ou, e sou akawont paran yo prale? No! Se sa anpil moun pa konprann. Anpil timoun pa konprann, anpil moun ki nan relasyon pa konprann. Gen de moun ou wè k avè w k ap pouse w pou w avanse, se pa pou ou pou tèt pa l, se pou tèt ou l ap ede w avanse. Paske li renmen w, li gen yon lanmou pou ou, li bezwen w avanse, li bezwen chanjman sa lakay ou. Men pa di w, oh paske m renmen entèl m ap chanje pou entèl. Pa chanje pou entèl, chanje pou tèt ou, chanje paske w konnen chanjman sa, demen si Dye vle l ap ede w. Chanjman sa, demen si Dye vle l ap itil ou. Entèl ka benefisye nan chanjman, but se ou menm l ap itil. Se sa pou met lan tèt nou. Fò nou kite, kite, kite gwo, gwo, kòman m ta di sa, enbesil sòt. Fò nou konnen yon moun vle viv avè nou, lè yon moun vle avanse ansanm avè nou. Pou nou sispann fè enbesilite. Li p ap itil nou anyen. Ok? Lè w pral wè sa l ap twò ta pou ou. Lè w ap resi pral wè sa pi devan l ap twò ta pou ou. Lè sa l ap gentan twò ta pou ou, ou p ap ka fè anyen. W ap still chita kote krezi klou a kole bouda w la ap chita la. W ap chita la w pa gen anyen w ap regle. So se sa m te vin di nou jodi an, pa chanje pou moun. Men fè chanjman an paske w konnen chanjman sa demen se vle l ap itil ou. Demen se vle w ap benefi moun ou ki ede w fè chanjman ap benefisye ladan, men se ou menm l ap itil. Pa panse w ap chanje pou moun. Paske si w chanje pou moun demen si Dye ve, ou gen dwa chanjman sa w fè a se sèl pou moun nan w te fè l. Se moun, kounye a lè moun nan ale kite w oubyen lè w la kite moun nan, Chanjman pa itil ou anyen. Men chanje pou tèt ou. Chanje paske w konnen chanjman sa, demen si Dye vle l ap itil ou. Ok guys? M renmen nou anpil, m apresye nou anpil, m espere ke nou pran nòt, e m espere ke n ap di m kisa nou panse nan kòmantè yo. Kontinye abòne avèk chanèl la, pataje l. Kite yon, e lè nou fin gad videyo pa sèlman gade, kite like, like videyo yo. Epi konsa pou travay la ka avanse. Mèsi pou sipò nou, m apresye sa. Se Defann Fanm, Fanm et la Femme sou tout rezo sosyo. Nou konn sa l ye deja. Peace. Love you guys. Bye.